Frédéric! Mèsi! M ap pran benyen la, vin met rad sa sou bifèt la mwen. M ap pran benyen la dèyè a, met rad sa sou bifèt la la pou mwen. Wi. Sa pa chez mwen mi la. C'est qui prévient? Bòs Marcel pa la, Frédéric. Oh, li la, wi. Fè antre, madmwazèl. Frédéric, sa k pase? Mwen la, wi. Ou avè w gen gita? Wi, sa se gita papa m te achte pou mwen, wi. Ou konn jwe gita? M konn jwe, wi. E vre? M te ka jwe, wi. Èske w ka akonpaye m nan yon chante? Ale m wè. An ta gade. Ale la. Yon dimanch aprè katechis, Manno tonbe san konesans. Yo voye rele pè Asrèl pou l vin ba l ekstrèmosyon. Lè pè Asrèl te rive, di se kou la, se kou lo. Manno kite kwa l di wonm, li di ban m pa m san dous. Manno kite kwa l di wonm, li di ban m pa m san dous. Ban m pa m san dous. Tonnè! Ban m pa m san dous. Manmi! Ban m pa m san dous. M a mete siwo ladan. Tande! Ban m pa m san dous. Tonnè! Ban m pa m san dous. Manmi! Ban m pa m san dous. M a mete siwo ladan. Osito Manno te refè, li kouri kay yon doktè ki di l, mon cher client, il faut boire avec mesure. Manno ki pa t mye tande, li kouri nan yon boutik, li di, ban m yon galon pou m kapab bwè ak mezi. Li di, ban m yon galon pou m kapab bwè ak mezi. Ban m pa m san dous. Tonnè! Ban m pa m san dous. Manmi! Ban m pa m san dous. M a mete siwo ladan. Tande! Ban m pa m san dous. Tonnè! Ban m pa m san dous. Manmi! Ban m pa m san dous. M a mete siwo ladan. Oh, Frédéric, mwen trè bon, wi, la. Mwen renmen ti chanson sa, wi. Kouman w twouve li ak mwen, manmzèl? Ah, men w byen nan sou gita la, papa. E gita papa m te achte pou mwen, wi. E vre? Hein? Ou vre nèt. M rele gita kaloulou. E vre? Bonjou, madmwazèl. Bonjou, Masèl. Bon, Masèl, dat mwen vin la. Ou la lontan? M la trè lontan, m pa janm wè w. On ti ben wi m t ap pran dèyè a la. On ti ben w t ap pran? Mè wi. Bon, koze se Frédéric ki sèvi m yon konpay la. Li ban m chante, li akonpaye m trè byen. Ah non, m se yon nèg, m konn ti bonòm nan bon pou sa. Se yon nèg menm si l wè chante a, menm si l pa wè li, li toujou akonpaye w. M wè sa. Oh, oh, yon nèg ki fò anpil wi, kote l ye la. Ah bon Marcel, ou pa pral nan bal la ankò? Oh, pa al nan bal la menm. Se depi 4 jou m ap prepare m al nan bal sa, madmwazèl. Ah, m konnen ou pa ta pral ankò. Oh, oh, kè m ta fè pale a, mezanmi. Se sa m konnen. Oh, oh. Frédéric! Kèsi? Apa m bon mete yon rad sou bifèt mwen, apa nan bokit dlo a m wè l. Se manman poul la k antre la, li von pakèt estipid, ou konnen li fèk fin kouve, li antre la katakatakatakata, li von pakèt estipid la epi l ale li pran rad la li mete l nan boum dlo a wi. Sa w di m la? Ayayay pitit mwen, m pral kraze w jodi a. Ou pral konn ki moun yo rele m, tann mwen. Marcel, bon poukisa w fè sa? E pa fòt li. Si on poul vin la, li jete rad yo nan dlo a, e pa fòt li, Marcel. Ou pa bezwen ba l kou pou sa. E konsa depi papa m pa la epi ap epi bimen moun bimen moun wi. Bon kòman ou pat kab di poul la se pa la pou li fè stipid la jiskaske lage rad mwen nan dlo a? M di sa wi, m rele l di l kòtòkòtò kòtòkòtò pral la lache rad Marcel, li gade m li kwaze m, li di epi li tchipe m li di m an gran, li di m an gran sou moun. Ebyen l fin lè wi pou n al nan bal la. Tout kat yo prèske fin vann la. Manmi, daprè mwen menm pou jan m wè tan an ye la, epi tou pou sa yo di medam yo di m la, m pa kwè bal la ap fèt ankò non. Bal la p ap fèt ankò? Sa w di m la? Bal la p ap fèt. Bon tout kat gentan fin vann epi bal la p ap fèt. Ebyen, men sa m ap fè. M ap pran, m ap pran rad yo, m a tòde yo, epi m a met sou mwen, m ap al avè w. W a tòde yo, w a met sou ou, ou pral avè m. Poukisa w pran m la a? Ebyen se yon epav mwen ye, pou tòde rad pou n al nan bal. Pou m al danse avè w tou mouye a? Sa w panse de mwen la a? Men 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 madmwazèl, gon bagay m sispèk wi, sa k fè pase pa pral nan bal la ankò. Kisa l ye? M mèt di w sa, ou gen dwa pa vle kwè m wi, men sa m ouvè zòrèy ou pou tande wi. Byen sa m ap di w la. Bòs Masèl pa gen lòt rad non, se yon sèl ti rechanj nan l genyen an wi, mouye l mouye l, fè l fè l pa al nan bal la ankò a. O! Sa w di m la? On sèl la e la, e pa sèl toujou ap met sou li. On sèl rechanj w genyen bòs Masèl? Non, w fè m wont. O! Bon m kwè avan w wè fi, m kwè se tèt ou wè dabò avan w wè on fi. Pou w manyen achte chemiz, pantalon met sou ou. O o! M ap di w on ti bagay byen. Ou wè mwen menm? Ou wè moun ou konnen w konnen an? Gade pitit mwen, lè m ap sòti avè l, li toujou byen fen. Ou wè? Toujou byen fen, byen santi bon. Li gen yon chemiz, si ti chemiz la gen yon ti tach ladan l, li kouri retire l, li met yon lòt. Epi li toujou byen santi bon, kouwè sa m pa konnen. Epi bon ou menm, bon Masèl, mwen wè tout kòb ou se bay jèn fi nan bouk la, Ba yo gaspiye, fè pèmanan dola, manikir dola, lavaj dola, retouch dola, tout bagay, epi lè fini, menm yon rad ou pa ka met sou ou. Ou fè m wont. Bagay sa fè m al gaye l. O, Masèl, m pa t kwè sa pou ou. Byen bon, Masèl mwen prale, papa. He he, gade mòd gason alèkile. Pèmanans, pèmanans, yo mande l yon lavaj dola. Pèmanans, pèmanans, dola, yo mande l yon lavaj dola. Li pa ka al nan bal dola. Manman poul mouye rad la, dola. Li pa ka al nan bal dola. Pèmanans, pèmanans. Dola, li pa ka al nan bal la. Li pa ka al nan bal la. Manman poul mouye rad la. Li pa ka al nan bal la. Pèmanans, pèmanans. A ki moun ou ye la, hein? Li mande yon la. A ki moun ou ye la, m mande w? Mizik m ap fè, wi. Mizik w ap fè? Mizik, wi. Ti chanson, bagay chante m tande nan radyo, bagay. M ap jwe l sou gita mwen. W ap jwe sou gita w? Wi. Tann mwen. Ban mwen. Moun pa ka fè mizik la. Mete w la! Mete w la! Mete w la! Men fèmen bouch ou la, m pale w. Fèmen bouch ou la. Oh! Sa m wè la? Piyay ou bay.